Avni detwi. Dezole wi demwazèl. Non e mwen k pou mande w padon. Oh l'amour! Smith. Oh Ana, kòman w ye? Nou rekonèt nou de? Non m pa rekonèt li non, se jis yon aksidan. Li plis sanble ak yon ensidan, pa vre? Dezole. Smith, kilè w pral lakay la? Pa jodi a non, demen. Sanble mennaj ou a pa kontan non paske ou pote m nan. Ana, li pa mennaj mwen non. E kòman nou fè rekonèt? Mwen jis gen al pran frè l la, se tou. Epi m konn al lakay li tou. Ok. Granmoun ou pa aprann ou bòn manyè, lè ou pa rekonèt yon moun pou pa kenbe men l? Granmoun ou pa aprann ou bòn manyè tou, lè w renmen yon moun ou ka kenbe men l? Ou s on bon flatè mesye. Yo toujou di m sa. Paske se vi m k ap peye lajan Padòn li a. Si Padòn sispann maltrete m, y ap tiye Padòn. Ebyen, si se vi w k ap peye kòb la, pann tèt ou yon fwa w fin ak sa. Mwen te gen panse fè l, men Kakabèf di m se pa soufrans pou m mouri, se Padòn ki pou tiye m. E lè Padòn fin tiye w, ou panse Kakabèf ap kite ti chouchou l an repo? Li pwomèt mwen l ap kite Padòn an repo. Ebyen, s on erè m te fè m te sove lavi w. Wi, e m pa vle w entèvni ankò. M pa vle w gen pwoblèm nan plas mwen. Pou Kakabèf pa di m tiye w, paske si l di m tiye w nan plas Padòn, san ezite m ap fè l. M konprann ou, Ashley. Ebyen, lanmou ou gen pou Padòn sa ap mete w 7 pye anba tè. Paske li rele lanmou ki fè w wè l sadik konsa. M p ap ka chanje sa, nonplis m p ap ka rete. Fòk mwen retounen lakay mwen. Poze w non ti papa. Men avan jounen an fini n ap bwè 500 moun. Avan yè 10 000 goud m depanse pou yon chanpay wi apa. Ah twòp kòb ou gen ki fè w ap fè sa. Lajan pa anyen non papa. Ale di mwen la wè jan m ye la e jan w wè m ap fonksyone. Je vis ma vie, je bois mon grog et je m'en fous de mon cadavre. Alèz. Kòb sa m ap travay pou li a. Men se pou timoun mwen m bay li demen an. E konbyen mwa ou a chòdi a genyen menm? 7 mwa. Ah, an palan de sa papa, m bezwen yon chòdi m fè lari a tou wi. M bezwen gen yon pitit tou papa. Kriminèl gen yon avni kanmenm. E tout sòm kòb sa nap touche a? E poukisa l ye la? Ouvè je w non Woodolph. Depi w se bandi, lavi w kout, avni w detwi. Tout kòb sa yo men se pou fanmi nou li ap rete. Ebyen m pa anvi travay pou granmesi ankò non. Fò m gentan jwi lajan m yo wi papa. Nan 100 ou nan 100 nèt. Depi w kite Kakabèf konn sa w ap di yo, l ap boule tèt ou tchou. Fè atansyon, paske m pa anvi pèdi lavi m. Se misyon n vin fè, ann fè misyon pou n ale. Imajine w, ki travay ki peye konsa? Chak jou n ap touche 200 000 dola. E ou? Sa e gwo koze men m anvi jwi lajan m yo papa. Kite sa la. Yo, pandan sa gen de jwe. Kajou deng. Gen la papa. Sa w fè? Ah, m poze m la. W ap enjoy wi. Ah, ou konnen. Ki chans ou pase wè m la papa? Ah, monchè, moun yo la. Sa gen menm. W ap enjoy papa. Ah, ou konnen. Nèg ap kale pwòch yo. Nèg ap jere. Ebyen sa, ebyen, sa k fèt menm? Papa non papa. Sa w gen menm, w tris konsa menm? Sa k pase? Fò w degaje w menm. Monchè Brice, de jou an jou menn bagay yo ap vin plis konplike pou mwen menn. Ou konnen menn m ap rayi Ashley plis menn. Ah monchè menn, met gason sou ou menn. E m rayi manzè ak tout fòs mwen menn. Pou rezon sa menn ou oblije vle tiye tèt ou pou sa menn. Ah monchè menn, met gason sou ou menn. Bagay yo rèd bro. Monchè, met gason sou ou frè m. An palan de sa Brice, m konnen w renmen bwè menn, ou pap teke. Ah w ap fon ti teke la menn, bon bagay non menn, bon bagay mwen nan. Monchè, m ap tann mwen, tann mwen la. Jere sa pou mwen papa, alèz. Monchè papa, m konnen se gwòg di ou bwè menm. Alèz, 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 alèz. Ti diven papa. Ah, sa move. Kisa w regle menm papa? Ah, apa m la menm. Pwoblèm, agoch adwat. Konn. Monchè Brice, ou konn pwoblèm mwen ansanm avèk HTA menn. Ou konn sa k fè m pi mal la menn. Monchè, si m di w m konnen peche m fè, paske w poko di m non papa. Ou konnen menn, malgre menn m ap maltrete Ashley menn, men depi l pa la menn, m santi m sèl menn. E men depi m nan kay la bro, m santi se rache m ta rache manzè menn. Ah, tout sa, toujou sa ou se renmen li. Renmen w renmen l, menn, ou pa konn sa? Sa w ap di konsa Brice? Èske w tande tèt ou k ap pale? Renmen. Pou sa Ashley fè m menn, ou panse m t ap janm gen yon lanmou nan kè m pou Ashley menn? Pa di sa non. Met granmoun sou ou papa, met granmoun sou ou pou jere tout bagay. Sa w vle fè a pou n ap fè. Monchè Brice, m konnen e patnè m ou ye menn. M anvi pou w ban m yon konsèy menn. Kisa w wè, kijan w wè m te ka jere bagay yo la menn? M anvi soti nan bagay sa menn. Monchè Pandon menn, m pa konnen non papa. E ou menm ki konnen menn. Tankou ou menm, daprè ou, ki plan ou gen pou manzè? Ki plan ou gen pou li? Monchè Brice, m pap ba w manti menn, tout plan m menn se tiye manzè menn, tiye manzè, efase l sou tè sa menn. Ou wè sa m di w la menn, efase l sou tè a menn, pou y ap kale menn, pou m wè manzè ap pouri menn. E lè sa m ap santi m alèz menn. Non Ashley, mwen entèdi w retounen. Kisa w ye pou mwen pou w ap entèdi m nan? M pa eksplike w tout bagay yo deja? Pa bliye ke m renmen w Ashley. E m renmen w sensèman. Je sais Mike. Se pou sa m pa vle w tounen nan pyès mwen. Al di Ashley. Si w ta tande m mouri, bay Pandon tout laverite pou mwen. Silteplè, di l kite peyi a. Monchè, ou pi pwòch kaka bèf. Kisa misye ap regle pou l gen tout kòb sa yo? Monchè, ou kwè se moun yo la ap tchwe a ki bay kòb sa? Ha! Anben l fenk kare gen kòb si e sa. Epi tou, Johnny, misye pa janm ban nou kòb pou n al jete. Sa l fè ak kò moun sa yo? Monchè frè m, lè l tiye moun yo, li voye kò moun yo nan laboratwa pou yo vann ògàn moun yo. Ou byen konprann la. Ògàn moun sa yo e milyon dola vèt yo vann menm. Non Rodolphe, 100 000 dola vèt. Monchè si e konsa, m pa anvi pèdi djòb la non. Ebyen frè, ann ret fidèl pou nou sove ògàn nou. Monchè o. Bòs la. Alo, alo kaka bèf. Oh, misyon? Oh, voye men enfòmasyon mwen. Bi ok bòs la. Sa k pase? Pa di w, nou pral bwè sa jodi a. Men misyon sa sèt fwa si, 700 milyon dola nou pral trap. Wouy! Manman! Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale! Ebyen men, bay manzè pwazon ou fini menm. Sa w ap di konsa Brice? Pou sa m ap fè manzè pase menm? Ou panse manzè t ap fè m konfyans menm pou li manje nan men m menm? E pa w fou menm? Ou panse w te gen lespri menm? Ebyen, n ap chanje bagay yo menm. N ap chanje bagay yo, n ap bay, bon m gen 2 opsyon. Premye opsyon, ou konnen deja feblès Ashley se ou menm li ye. Sa vle di ou ka bay sa nou ji menm. Trap de yon moman. Monchè, m pa kwè nan premye opsyon an menm. Ban m dezyèm opsyon an. Dezyèm opsyon. Wè si manzè pa vle bwè pwazon, si manzè pa vle bwè ji a, men sa w fè. Paske nou p ap fè kou rate menm. Se Frape manzè nan tout mi kay la nèt, tout kwen. M konnen ou vwayaje, ou gen gwo kwen. Ah, men ou konnen. Frape manzè nan tout kwen, jis fè l vomi. Frape l atè, jis li endispoze, epi wè, n ap tou boule menm. Depi ou fin bay li deja, li pa wè figi m, m ap ede w. N ap tou boule manzè menm. Bagay, nou fin ak tout bagay nèt la. Monchè Brice, ou konnen yè menn, m pase dèyè lakay la menn, nan ti jaden an dèyè a bro. M wè Ashley kanpe menn, m parèt sou manzè menn. Pa di mwen ou fè sa ou ta fè. Yo, m tèlman bat manzè, men. M voye l al tonbe yon kote, bro. Ponyèt li kase, men. Oh. Li pa ka mache, men. Oh, kòmanse. Lè m al dè gaz, men, pou m boule manzè, men. Lè m vini, m pa jwenn manzè non, men. Men tout lide m di se yon moun ki sove l, men, paske li pa t ap ka mache, men. Enben, moun sa a ap jwenn a pa l la tou, monchè. Si gen moun k ap sove l, monchè, n ap veye wè lè ou fin bat li. Depi n ap veye lòt moun k ap vin pran l la, n ap tou boule, n ap tou boule yo de a ansanm. Pla! Ah, sa w di a e sa wi, Brice. M ap veye moun sa, men, sèt fwa si, men, m pa kwè l ap sove ankò non, apa. E kisa w pral fè apre sa, menn? M konnen w pa renmen fè anpil tan lakay moun, papa. Monchè, m p ap rete vre non, menn. Men jan w wè m la, e gwòg mwen m te vin bwè la. Men avan m ale, menn, fò w rele Ashley devan m pou k mete kounya la, menn. Kounya la devan m. Monchè, bèl ide wi, menn. Wè, rele l kounya la. Ban m eseye, menn. Tou fè sa la kounya. Rele manzè kounya la. Li pa pran apèl la non, menn. Ah, manzè gon bagay avè l wi, eseye rele l ankò pou wè. L ap sone, l ap sone, l ap sone. Alo? Wo, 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 m pa rele w pou diskisyon la, ok, Ashley? Tande sa m ap di w la. Ah, tande m, tande m, èske se pa mwen k rele w? Tande m. Ashley, tande sa m ap di w la, ok? Se mwen k rele w. M gon bagay trè enpòtan m anvi di w. Ou konnen w manke m anpil. Wi, m trè serye. Ou manke m anpil, Ashley. Wi, ou vrèman manke m, cheri. Ou wè, depi lè w ale a la, m santi m mal. Menm manje m pa ka manje. Ale, ale, vini, vini, vini. M ap tann ou lakay la, oke, cheri? Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. M p ap ba w kou ankò. Ou tande? Epi oke, cheri, m ap tann ou. Dakò, boubou. Alèz, alèz. Bon, tou lage m, papa. Epi pa gen pwoblèm. M ap ba w repons li. Papa. E, gade, lè bagay la fèt rele m mete m sou kou. Pa gen pwoblèm. Alèz, alèz. Alèz. E, alèz. Bebe. Waw, poukisa w oblije pè m konsa bebe? Mwen pap fè w anyen. Alèz. M pa pè w non.